m p ap ba n manti, mwen menm, se yon bagay m renmen anpil mwen menm. Hey! Pou l pa janm. Hi guys! Kòman nou ye? Byenveni sou chanèl la. Mwen vin fè yon ti pale ansanm avèk nou de yon sijè ki trè trè enpòtan, ki se 10 siy k ap pèmèt ou konnen, 10 konpòteman k ap pwouve w ke mennaj ou, ke moun ou renmen ansanm avèk li an, li pa renmen w, li pa bezwen w ankò. Jis avan, m ap pwofite di yon gwo mèsi ansanm avèk tout zanmi ki deja abòne ansanm avèk chanèl la, e ou menm k ap gade videyo a ki poko abòne, mwen espere se youn nan rezon ki ap fè w abòne. Yes guys, jan m sot di an, 10 siy k ap pèmèt ou konnen, 10 konpòteman k ap pwouve w si mennaj ou, si mari w renmen w ak si li pa bezwen w ankò. Men avan tou mwen gen 2 konsèy ke mwen vle pataje ansanm avèk nou. Youn pou mesye yo, youn pou medam yo. Premye konsèy lan, li se pou mesye yo. Yes, kisa m ap di nou mesye yo, evite fè medam yo soufri lè nou lan yon relasyon ansanm avèk yo. Paske mennen plizyè vi alafwa, gen anpil fanm pa vle di w ke w s on bon jènjan. Mennen yon vye vi pa vle di w ke w s on bon matcho. Okontrè, yon djantlemenn ap renmen madanm ni 10 diferant fason chak jou olye ke l renmen 10 fanm alafwa. Mesye yo, evite fè medam yo soufri paske lè yo ba nou kè nou konsa, lè yo fè nou konfyans konsa e nou arive brize kè yo, sa koz demen si Dye ve yo vin aji mal avèk yon lòt moun, yo vin pa ka fè yon lòt moun konfyans, yo vin pa ka renmen yon lòt moun ankò akoz sa ke nou te fè yo sibi dans le passé. Gen anpil medam ki arive mennen vye vi, ki arive menm vanje, ki arive menm retire lavi yon lòt, se akoz de nou menm mesye. Lè nou nan yon relasyon avèk yon fi, trete fi an byen. Si nou pa renmen yon moun, pa itilize tan li, pa itilize moun nan mal, pa gaspiye vi li si nou pa bezwen yon moun. Ok. Wi, renmen madanm nou, a moun nou ye a renmen li, viv ansanm avèk li, pa chèche gaspiye yon lòt ke nou konnen nou pap bezwen vre. Ok. Paske gen anpil medam ki arive al pran fi parèy yo, se sa ke yo te sibi nan men yon gason ki koz yo pa ka fè yon lòt gason konfyans ankò. Se konsèy sa ke mwen gen pou nou mesye, sispann fè medam yo soufri. Renmen moun ki renmen nou. Lavi a twò kout, lavi a bèl, viv avèk yon moun ki vle viv ansanm avèk nou. Ok guys? Dezyèm konsèy ke mwen genyen se pou medam yo. Kisa map di nou medam? Chwazi yon moun ke nou renmen ak tout kè nou. Pa renmen yon moun pa enterè. Pa renmen yon moun pou sa moun nan posede guys. Renmen yon moun ke nou wè nou ka viv ansanm avèk li, ke nou ka fòme yon fwaye ansanm avèk. Kout, sispann kite moun itilize nou mal pou nenpòt kòman, nenpòt kijan, nenpòt kote. Ok guys, sispann livre kò nou, pati entim nou bay nenpòt moun ke lavi nou pa garanti ansanm avèk li. Pa gen anyen ki di ke se moun sa kap mari w, pa gen anyen ki di se moun sa kap papa pitit ou, ok. Menm ke nou nan yon relasyon long distans, sispann livre kò nou bay moun nan. Yon moun renmen nou, li bezwen w, lap fè tout efò, tout sakrifis pou li moutre w sa. Mwen espere ke nou pran konsèy sa yo pou nou mete li an aplikasyon. Jan m sot di l lan, 10 siy, 10 konpòteman k ap pwouve ke mennaj ou, ke moun ou ansanm avèk li an, moun ou renmen avè l, m pa konnen kisa li ye pou ou nan moman an la, ke li pa renmen w e ke li pa bezwen w ankò. Jis premye konpòteman, premye siy lan k ap fè w konnen si mennaj ou renmen w ak si li pa renmen w, ki se respè. Kòman w vle di m pou nan yon relasyon ansanm avèk yon moun pou l pa gen respè pou ou, hein? Li pa menm gen yon minimòm respè pou ou guys. Dayè respè se baz relasyon. Moun nan sipoze ba w respè w. Pou w lan kay ansanm avèk moun nan, li sòti, l antre lè l vle, li pap menm di w eskize. Ou nan lari avè l, li trete w mal, li pale lèd avè w devan tout moun, menm devan fanmi l, devan fanmi w, li trete w mal, li pa ba w enpòtans ou guys. Moun sa, li pa renmen w vre, li pa bezwen w, paske moun ki renmen w lan, l ap trete w byen, l ap ba w tout enpòtans ke w merite, l ap leve valè, l ap fè valè w nan zye tout moun. L ap ba w respè menm devan fanmi l, devan zanmi w, l ap trete w byen. P ap gen yon moun k ap konnen ke si nou konn lankont, si nou toujou gen endiferans nou. Dezyèm pwen an ki se tan. Kòman w vle di moun nan relasyon avèk yon moun pou li pa gen tan pou ou? Hein? Pou w ap viv ansanm avèk yon moun, ou renmen ansanm avèk li, pou di moun nan ke w vle sòti ansanm avèk li, ou vle pase tan avè l pou moun nan ba w pawòl kenbe di, ah cheri na gen tan fè sa, ah ann kite l pou yon lòt fwa, oubyen moun nan nève sou ou, sèke moun nan pa renmen w vre, li pa bezwen w. Moun ki renmen w nan l ap toujou gen tan pou ou, li mèt ap travay 12 èdtan pa jou, l ap menm gen, l ap toujou gen yon 20 minit, yon 30 minit pou li pale avè w, pou di w cheri kòman w ye, kòman w te leve, èske w manje, èske w fè tèl bagay, moun nan ap toujou sousye de ou, moun ki renmen w nan ap ba w tout valè ou, l ap sousye de ou, l ap toujou bezwen konnen sa k ap pase nan vi w, ok. ok? Depi w ta remake youn nan konpòteman sa lakay moun nan, moun nan pa gen tan pou ou, li pa vle ba w tan l, li pa vle sòti ansanm avèk ou. Si pa gen tan, pa gen lanmou. Kote afeksyon an? Kote n ap jwenn tan pou nou veki de bèl bagay ansanm? Se ke moun nan pa renmen w vre, li pa bezwen w. Twazyèm pwen an ki se leve men sou ou, lè yon gason ap pede leve men sou ou, non guys! Kouman fè pou w nan relasyon avèk yon moun pou l ap pede frape w, ça ne se fait pas! Yon gason pa sipoze leve men sou yon fi lè w nan relasyon ansanm avèk li, ok! Pou nenpòt rezon l te ka ye an li pa sipoze leve men sou ou, pa dwe kite yon gason ap leve men sou ou, sa pa bon, paske moun ki renmen w la li p ap janm leve men sou ou, l ap toujou prè pou l pwoteje w, l ap trete w tankou se yon biblo menm pou pèsòn moun pa touche w guys, moun ki renmen w lan. Gen anpil fi ki pran pretèks, oh lè yon gason leve men sou yo se renmen l renmen w. Okontrè non, li leve men sou ou yon fwa ou asepte, de fwa ou padone li, twazyèm fwa l ap touye w. Sa pa bon, yon gason pa sipoze ap leve men sou ou e ou menm tou ou pa sipoze ap leve men sou yon gason pou l pa gen anvi leve men sou ou tou lè w fè l yon bagay. Nou sipoze aprann dyaloge, nou sipoze aprann pale, padone pou nou jere yon relasyon. Katriyèm pwen an ki se prezantasyon. Oh! Pou m renmen ansanm avèk yon moun, menm ke nou ta gen 1 an, nou ta gen 2 zan, menm ke nou ta gen 3 mwa pou moun sa pa janm prezante m menm yon fanmi l, hein? Kòman sa se fè? Ou sipoze konnen yon fanmi l, e li menm tou l sipoze mande w pou prezante l yon fanmi l. E si toutfwa ke w ta pwopoze sa, wè li pa ta asepte, konnen ke moun sa li pa renmen w vre, li pa bezwen w. Ou sipoze menm konn yon zanmi ki pi piti, si toutfwa ta gon bagay ki rive, ta gon bagay ki pase. Hein? Paske moun ki renmen w lan ap toujou prè pou l prezante w, pou l mennen w lakay li, bay fanmi l, bay manman l, bay papa l, pou fè nou fè konesans avèk fiti madanm ni. So, moun ki renmen w lan ap fè tout sakrifis sa yo pou ou. Depi w wè moun nan pa bezwen w, se itilize l ap itilize w, menm ke w ta pwopoze sa, li fache sou ou, li di, ah cheri, m a gentan mennen w, m a gentan montre w manman m, m a gentan montre w papa m. Non, li pa renmen w vre, depi w wè moun nan ap di w tout sa yo, li pa bezwen w vre guys. Evite soufri nan relasyon pou gason. Fòk nou kapab fè diferans lè moun nan renmen w ak lè moun nan pa bezwen w. Senkyèm pwen an ki se konparezon. Hey! Pou w ansanm avèk yon moun pou l ap konpare w ansanm avèk yon lòt moun, pou w di, ah cheri, ah pitit vwazin nan, li gen bèl fòm wi. So, ou te gentan konnen m pa t gen bèl fòm. So, pa dakò pou yon gason ap konpare nou avèk yon lòt fi. E gen de sakrifis nou pa dwe fè pou yon gason. Nou pa sipoze nan yon relasyon pou l ap di konsa, ah, èks mwen an te konn fè tèl bagay cheri, ou men ou pa janm fè sa. Non! Si w te renmen èks ou an, ou t ap toujou rete ansanm avèk li. Lè w te vin koze ansanm avèk mwen an, se paske w te wè w te renmen m jan m te ye an. Si kounye a ke w ap konpare m avèk èks ou, se paske w pa renmen m ankò, se paske w pa bezwen m ankò. Si l te renmen w, li te bezwen w, li t ap toujou wè w bèl, nenpòt jan li ye a, li t ap fyè de ou menm. Depi yon gason ap konpare w, l ap di ke tete w sesi, tete w sela, se ke nèg sa gentan pa jwenn feeling nan ou menm ankò. Ok guys. Sizyèm pwen an ki se pwojè. Pou w renmen ansanm avèk yon moun, pou gen 1 an, pou gen 2 zan, ou gen 3 zan ansanm avèk moun nan, pou moun nan pa janm gen yon pwojè pou ou, pou nou pa janm fè yon pwojè ansanm, pou nou pa janm planifye anyen. Pou l pa di w cheri, kisa w ta renmen fè a lavenir, kisa w ta renmen pou nou, pou relasyon nou, pou l pa di w cheri, konbyen pitit ke ou ta renmen nou genyen, pou l pa pwopoze w maryaj, pou l pa di ke l vle marye ansanm avèk ou, hein? Kòman sa se fè? Se ke moun sa li pa renmen w vre. Moun ki renmen w lan, l ap toujou vle planifye tout bagay ansanm avèk ou. L ap toujou vle ede w, vle montre ke l renmen w lan nenpòt jan sa ye, nenpòt sikonstans, l ap toujou fè pwojè ansanm avèk ou. Li p ap pè ede w, paske l ap kwè nan ou menm, l ap konnen ke a laveni, n ap ka reyalize yon bagay ansanm, moun ki renmen w lan. Ok? Ou pa ka ansanm avèk yon moun pou nou pa janm gen yon pwojè ansanm, pou pa janm fè pwojè, pou pa janm toujou di cheri kilè w ta renmen nou marye, konbyen pitit ou ta renmen nou genyen. Si moun nan pa janm fè sa, ke moun nan li pa bezwen w, guys, li pa. Setyèm pwen an ki se jalouzi. Pou w ansanm avèk yon moun pou l pa janm fè yon ti jalouzi pou ou, e m p ap ba n manti mwen menm se yon bagay m renmen anpil mwen menm. Hey! Pou l pa janm fè yon ti jalouzi pou ou, guys, no, l ap fè yon ti jalouzi kanmenm. Lè w sòti, l ap toujou mande w kote w t ale, kote w te ye, menm ke l konn kote w te ye a. L ap toujou vle fouye telefòn ou, l ap toujou poze w kesyon, l ap fè yon ti jalouzi kanmenm, w ap wè moun nan ap fè jalouzi pou ou. Paske jalouzi an se youn nan prèv damou. Moun nan ap toujou fè jalouzi pou ou, l ap fè yon ti jalouzi kanmenm. Depi w wè moun nan pa fè jalouzi pou ou, se ke l pa renmen w. E m garanti w, pa gen yon gason ki pa jalou. Si l pa fè jalouzi a pou ou, l ap fè l pou yon lòt. Hey, konprann sa? Si l pa fè jalouzi a pou ou, l ap fè l pou yon lòt. Pa gen yon gason ki pa jalou. Li sipoze menm fè yon ti jalouzi pou ou. Li sipoze fè li. Depi l pa fè l, se ke l pa renmen w. Uityèm pwen an ki se sakrifis. Pou w renmen ansanm avèk yon moun pou l pa menm fè yon sakrifis pou ou, non. Sakrifis ankò se youn nan prèv damou. Bon m mèt di se li menm ki pi gwo prèv lan toujou. Moun nan sipoze montre w ke l renmen w, l ap fè nenpòt sakrifis, nenpòt jan sa ye, nenpòt sikonstans lan ki ta arive vini an, so l ap fè yon sakrifis pou ou kanmenm. Kòman w vle di m pou w avèk moun nan, li pa janm fè yon ti sakrifis pou ou, ta gen yon pwoblèm moun nan pa ka ede w ladan l, pou toujou ap plenyen ba ou, non, l ap fè yon sakrifis pou ou kanmenm, l ap fè li. Nevyèm pwen an ki se sòti ansanm avèk ou. Hey! Pou gon moun ou avèl moun nan pa janm vle sòti ansanm avèk ou, pou l pa janm mennen w sòti, non! Lè w mande moun nan pou l sòti ansanm avèk ou, l toujou ap ba w ekskiz, oh cheri na gentan sòti, oh baby m okipe, m gen tèl bagay ke m gen pou m fè, m gen lòt pwojè. Non, se ke moun nan li pa renmen w vre, paske moun ki renmen avè w l ap toujou prè pou l sòti avè w, pou l mennen w tout kote, pou l pase tan ansanm avèk ou. E si moun sa ta vle sòti ansanm avèk ou, se lannwit ou wè l chwazi ap pede mennen w sòti, pa janm mennen w sòti lajounen, se ke moun nan li pa fyè de ou menm vre, li pa renmen w oubyen li pa bezwen w ankò. Se use l ap use ou, itilize l ap itilize. Li pa t vin pou l te regle tout bagay sa ansanm avèk ou, ok. Evite soufri, sispann soufri nan relasyon, renmen moun ki renmen w, ok. Lavi an twò kout e lavi an bèl, viv avèk yon moun ki vle viv ansanm avèk ou guys, ok. Yon moun ki renmen w, l ap toujou vle fè tout bagay pou ou, l ap fè tout bagay ansanm avèk ou. Evite pran brimad sa yo nan men gason. Dizyèm pwen an ki se twonpri. Gen moun k ap twonpe moun nan relasyon e sesi nan figi yo y ap twonpe yo. Ou pa ka nan relasyon avèk yon moun l ap pede twonpe w e chak jou ou konnen moun nan ap twonpe w, ou konnen moun nan ap twonpe w, ap twonpe w, ou la w ap tolere pou li. Oh l ap chanje yon jou kanmenm. Non! Se ke li pa renmen w, li pa bezwen w ankò. Fò w gentan wè sa ti cheri, fò w leve pye w. Se ke li pa bezwen w ankò paske moun ki bezwen w nan l ap trete w byen. Li p ap janm twonpe w. So, m pa ka di li p ap janm twonpe w. So, li p ap janm moutre w sa e gen moun k ap fè l nan figi w. Ok? L ap fè l nan figi w. Se ke moun sa li pa renmen w vre, li pa bezwen w. Moun nan pa sipoze ap twonpe w. Li pa ta sipoze ap twonpe w. La tronperie, se yon bagay ki tiye lanmou anpil, anpil, anpil. La tronperie. Se yon bagay ki tiye lanmou anpil, anpil. Paske lè moun nan renmen w, l ap toujou vle pwoteje w, li p ap ba w matlòt, li p ap kite moun derespekte w, li p ap kite moun lonje dwèt sou ou nan lari. Ok? L ap pwoteje w. M ap di mèsi a ou menm ki pran tout tan w ki gade videyo a, mwen espere ke li te fè w plezi, ti pale ke nou sot fè la a. E mwen espere pote lòt bèl videyo pou ou toujou. Pa neglije pataje li pou fanmi lan kapab agrandi. Ok guys, mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. Nou toujou sou kè mwen, mwen panse ansanm avèk nou. Bye bye, a la prochèn pou yon lòt videyo. Bye!